Hi guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi an, nou sou chanèl Matilda Leroné pou yon nouvo, nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi an, guys, se m pral di nou egzakteman kisa m te fè 24 desanm mwen. Paske m te jis post vlog lan, men mwen pa t vrèman pale de kisa m te fè, e depi lè sa nou pa janm wè m. And vrè sijè videyo an, ki rezon k fè li enpòtan pou fikse yon objektif nan lavi w. Men guys, anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, e ou menm ki poko fè l, ou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, ou p ap regrèt, e m garanti w sa, ou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. Ok guys, jan m te di nou an, mwen pral vrè sijè videyo an se kijan pou nou fikse yon objektif nan lavi nou. Sa k fè li enpòtan tou pou nou fikse yon objektif nan lavi nou. Men guys, mwen te fin pase 24 desanm mwen epi mwen pa t di nou anyen. Nou jis wè m pa post ankò depi aprè 24 desanm nan. And sa, m renmen sa anpil guys, lè kòmsi m pa post, depi m fè 2 3 jou m pa post, gen anpil moun ki toujou ekri m k ap di m, sa k pase, di m what's going on? Wè, m gen yon bon pwofesè wi, Teacher Kenzie. So, sa k pase, what's going on? Sa k pase, what's going on? So, li te kòmsi, y ap mande m sa k pase k fè m pa post videyo. Y ap di m, m pa post, menm si m fè 2 grenn jou sèlman guys, m pa post videyo. M toujou jwenn moun ekri m k ap mande m poukisa m pa post videyo, sa k pase. So, sa fè m plezi anpil. M wè moun sa yo vrèman, yo se vrè fanatik mwen yo si yo renmen m vrèman. So, ebyen guys, depi lè m te fin fè videyo 24 desanm nan, m te di nou ke m pa byen, nou te wè m ap fè vlog lan epi m te nan fredi a deyò a tou. Depi lè sa guys, m pa bon menm. M pa bon. Wè jodi a m ka omwen pale pou m fè videyo. Mwen annik santi m mye, m di ok, bon m tou pwofite fè yon videyo pou nou paske nou gentan prèske, semèn nan gentan prèske fini. Jodi an jedi, m pa menm janm, m pa gentan pou m pale avè nou pou m di nou anyen menm guys. Menm 25 desanm, tèlman pa t bon, menm 25 desanm mwen, m pa t al legliz. Li tonbe yon jou dimanch, ta sipoze al legliz. So menm nan dimanch, mwen pa t al legliz, te gen espektak legliz lan. Men kòmè avèk konpè te ale avèk fiyèl, men mwen menm m pa t ka ale legliz la, tèlman m pa t byen guys. Depi lè m te fin di nou konsa ke mwen al fè vlog lan, mwen t ale byen lwen, mwen t ale byen lwen, m t al vizite kote m te montre nou an. Men guys, depi lè sa guys, mwen vini, nou wè si m pa t gentan ranje videyo a depi nan machin nan, lè m vini m annik kite l, m jis post li, li jis, m jis kite l load epi l post pou kò l. So, m pa konnen si m t ap ka ranje l ankò. Paske depi pandan m nan machin nan m sou wout m ap tounen, m te gentan ranje l deja. M te tou ranje l, m annik tou mete l, epi lè m rive lakay mwen, li just fin post pou kò l, m dòmi. Si e pa t sa guys, li pa t ap gentan fin post guys. Men sa k te pwoblèm mwen, se soti nan fredi a, deyò a ta mwens 13, mwens 14 degre, m ap pede soti deyò a epi reantre nan machin nan, kote ke gen yon chofaj nan machin nan ki ta 32 degre Celsius. Lè l a 32 degre guys, epi m ap sot deyò a mwens 13 degre, chak lè m soti nan fredi a m rantre, e m ap pede fè ale retou, antre nan machin nan soti, antre nan machin nan soti. Epi chak lè m antre nan machin nan k cho a, m gon tèt fè mal, je m cho, figi m cho. Se konsa m te santi m, m santi m gon tèt fè mal. Oh, jiskaske m ap tounen lakay mwen guys, m antre lakay mwen, tèt mwen tèlman ap fè mal, m ap plenyen, m ap di m ap mouri, m di m ap mouri. Tèlman tèt mwen t ap fè mal, m fè tout jou yo avèk tèt fè mal la guys. Depi m annik soti deyò a sèlman m re-rantre nan chalè a, tèt mwen fè mal. Se yon cho frèt li ye daprè mwen. Daprè mwen se yon cho frèt li ye. M just soti nan fredi a epi m ap pede antre nan machin nan. Li pa bon non guys, li pa bon. Depi lè m ap fè la m santi l pa bon, m di kèt anndan machin nan gen yon chalè a 32 degre, epi m ap pede soti deyò a, anndan machin nan tèlman cho, depi m antre anndan machin nan m retire kot sou mwen. M ap pede soti deyò a nan fredi a ki a mwens 13, mwens 14 degre guys. Li pa t bon pou mwen menm. Jiska prezan m toujou gripe, paske m te soti avèk tout grip, m te soti avèk tout grip, tout lè m deyò a m ap fè videyo a. Epi m se yon moun tou m pa renmen toufe kò m, e sa k te pwoblèm mwen tou. M pa renmen toufe kò m guys. Epi tout lè m sot deyò a nou wè m fout bouch mwen t ap bay lafimen tèlman te fè frèt. M te sot deyò a avèk tout grip la epi m ap plede antre, m ap plede sòti nan machin nan. Sa te ban m tèt fè mal anpil. Menm 25 desanm, nou te jis wè moun, si n ap swiv mwen sou Instagram avèk TikTok, non, m pa t post TikTok, m te post li sou WhatsApp, nou t ap wè mwen te fè videyo kote m t ap netwaye pwason. M te just leve, menm manje a m pa t ka fin fè, guys. M pa t ka fin fè manje a, m t ap netwaye pwason, m te pral fè fritay nan dimanch 25 desanm, m pa t ka al legliz la. Nou konnen legliz lan se aprèmidi li ye, donk mwen te prepare m te vle ale legliz lan nan aprèmidi, depi nan maten byen bonè m leve, m fè efò, m leve pou m fè pwason an. Menm pwason an, m fin netwaye pwason an, m pa t fè l, m pa t ka fè manje, tèlman tèt mwen t ap fè m mal, epi m just kite l, m pa al legliz tou nan 25 desanm, m fè jounen kouche. Jounen kouche ap gade videyo, like. M t ap dòmi, apre sa lè m leve tou, m just gade videyo, epi nan aswè, sa m te fè nan aswè nan 25 desanm? M pa t fè anyen, 25 mwen te pase, 25 desanm mwen te just pase konsa. M pa t fè anyen paske depi nan 24 desanm, te mal pase. So, ben, ti sòti an te byen bèl. Kote m te vle ale an, se pa t la mwen t ale egzakteman. Mwen ale yon, malgre sa m t ale yon bèl kote. And lòt ane mwen pral kote m te vle ale a pou nou. M ap mennen nou vizite l avè m lòt kote an. But, kote m t ale an, se yon kote ki te byen bèl, te gen anpil moun, se yon kote ki te dekore avèk sapen Nwèl, like, konsa. Te gen anpil moun, and mwen te vle tou pou m te ale nan yon aktivite ki t ap fèt legliz la nan 24 desanm nan aswè. Lè mwen rive nan aktivite an, lè mwen rive, lè mwen kite kote m t ale an pou m rantre m al legliz lan, ki lwen, kote m t ale an ta 1 è de tan 40 minit. M di prèske 2 zè tan de kote mwen rete an. Donk, vil mwen t ale a te lwen, donk lè m vini m pa gen tan ale legliz lan pou m te al nan aktivite a. Epi mwen rantre lakay mwen, depi lè m fin rantre a, chans pou mwen m te gentan ranje vlog lan depi nan machin nan, m te tou met yon kas nan zòrèy mwen epi m ranje vlog la. Sinon guys, m pa konn kilè m t ap post vlog sa paske and nou te wè l nan bon moman tou, nou wè l nan 24 desanm pou nou. Mwen ranje tout lè, tout lè m ranje videyo a, lè m te post li te gentan 24 pou nou wi, wi a. M post li a minwi, nou konnen sa minwi m toujou post. M post li a minwi, lè l minwi pou mwen, li 10 heures du matin pou nou. Ayiti, Ayiti m ap pale. But pou Turquie, li 6 heures je crois, 6 heures du matin li ye. 6 heures, oh non, li 6 heures aprè midi nan 24 desanm. But pou Ayiti, li te nan 10 heures du matin nan 24 desanm. But mwen te tou post li, sinon guys, m pa konn kilè m t ap post videyo sa. And jodi an, m mye. M mye jodi an. Yè m te fè jounen deyò tou, paske mwen t ap, te gen kèk bagay m t ap regle. And apre sa, m vin antre. Malgre yè lè m fè jounen deyò a, depi m jwenn fredi a sèlman guys, mwen antre avèk yon tèt fè mal. M te antre avèk yon tèt fè mal. But li pa t grav, m te jis dòmi epi maten an ankò m leve. E m toujou gripe jiska prezan, grip la pa janm pase. So fredi la, fredi t ap touye m, m ap tounen nan peyi m. And mwen te di m pral di nou lòt bagay ankò avan m antre nan sijè jodi an. Ok guys, so sa m te di m pral di nou an, nan dènye videyo m nan, gen mwen fè remак lan lè m fin ranje l. Lè mwen regade l nan demen si Dye vle nan 25 desanm lè m ap gad videyo a, m wè ke nan intro a, mwen pa t di nou mèsi guys. So se pa t fòt mwen, se pa t fòt mwen guys, se pa t fòt mwen, vrèman se pa t fòt mwen. Se limyè wouj m boule, dèske m pa di nou mèsi. Se nou menm, m toujou di nou sa, san nou menm mwen pa anyen, sitou sou rezo yo, san nou menm mwen pa anyen, nada, guys, mwen pa anyen san nou menm. So, se nou menm ki tout bagay nèt sou rezo a avè m, se nou menm ki fanatik mwen, se nou menm ki renmen m, se nou menm ki tout bagay nèt, guys. So, si m pa di nou mèsi, si m pa di nou mèsi dèske nou ankouraje m avèk chèn nan, so, se pa t fòt mwen, se paske fredi a te rèd pou mwen epi m pa t anfòm. Nou, and guys, m p ap sispann di nou mèsi toujou. Depi avan yè m te fè yon videyo, èske se pa lendi? Yè te mardi, oh, jodi a jedi. Yè te mèkredi. Mwen te gen m te fè videyo a pou nou depi mardi, m kwè. Nan lendi, nan, wi, nan mardi, paske nan maten m leve, kòm dabitid depi m leve nan kabann mwen, premye sa m fè, m just monte sou YouTube Studio, m al gad sa k genyen, m al gad sa k pase. Ebyen guys, m wè nou ede m atenn objektif mwen. Anfèt, sa m ap di a li tou antre nan sijè sa m pral pale avè nou an, ki se objektif, ou fò w fikse yon objektif. Fò w fikse, fò w di men sa w vle, men sa w vle, ou di ou vle this, ou vle that, guys. So, lè m leve, guys, mwen te mande nou pou n ede m rive a 500 abòne avan ane a fini. Nou rann nou kont ke nou nan dènyè semèn ane a. Dènyè semèn pou ane a fini. Dènye semèn mwa desanm nan. Epi madi, guys, mwen moute, mwen jwenn mwen a 500 abòne. Resaman la, mwen t a 400 abòne, guys. Nou fè m rive a 500. So, guys, mwen kontan anpil. Lè m wè sa, m vole anlè, m prèske fou. Wè m ta tèt fè mal, m just vole, m bliye tèt fè mal la. Tèlman m kontan. M te vle fè yon videyo pou nou, pou m te di nou mèsi, mèsi, mèsi. So, guys, Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil dèske nou ede m atenn objektif mwen, dèske nou ede m, nou ede m anpil, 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 anpil. Jan, malgre m rive nan dènyè semèn nan, nou ede m fè sa, nou ede m rive a 500, guys, mwen kontan, mwen kontan. Se sa fè m pral pale nou tou pou nou kòmsi, pou nou toujou fikse yon objektif, pou nou di men sa nou vle, men sa nou vle. Sitou ane an pral fini, yon nouvèl ane pral kòmanse, fòk nou fè sa nan lavi nou, guys. So, li enpòtan anpil, lè w vle yon bagay, ou sipoze mete l nan tèt ou, ou sipoze ekri l, ou di men sa w vle, men sa w vle. Swa w ekri l oubyen w mete l nan tèt ou oubyen w fè tou lè de. Swa ou ekri l, fini, ou just mete l nan tèt ou, oubyen ou ni mete l nan tèt ou, ou ekri l. E depi w ekri l, ou pa ka pa mete l nan tèt ou, guys. Sa depi w ekri l, se ke w pran l a kè. So, mwen te vle, depi lè m kòmanse chèn YouTube lan, mwen te di objektif pa m se pou m rive a 500 abòne avan ane a fini. Se sa m te di tèt mwen. Mwen ekri l, guys. Mwen ekri l. Mwen di objektif mwen, mwen deside kòmanse jounen jodi a. Mwen kòmanse an oktòb, so m di m deside kòmanse jounen jodi a, men rès mwa k rete nan ane a, se pou m fini ane 2022 a 500 abòne. E vrèman vre, guys, mwen fini l a 500 abòne. M pa bezwen di nou kijan m kontan. E sa k fè, lè w fikse yon objektif nan lavi w, li pèmèt ou rive rapid. Menm si li pa rive rapid non, men li pèmèt ou atenn objektif ou. Paske nou wè si m pa t kòmsi fikse objektif sa pou m te di men sa m vle, men sa m vle, men sa m vle pou ane 2022 a, sa te ka jis pase konsa. M just gen 500 abòne, m just, oh, li monte, ok. Men pou jan m kontan, guys, se kòmsi, like, lè w gen yon objektif, ou vle reyalize, ou vle reyalize l, like, lè w fikse l, lè w di men sa w vle, men sa w vle, ou travay pou li tou. Like, lè w genyen l kounye a, ou kontan, like, ou gon kè kontan ekstrèm, ok? So, lè mwen leve, mwen jwenn mwen a 500 abòne a, m di, wow, mwen nan dènyè semèn, dènyè semèn ane a, e m rive a 500 abòne, e mwen te ekri l deja ke m vle 500 abòne avan ane a fini. Mwen te ekri l, guys, m ekri l, m di sa, depi lè m kòmanse chèn nan, m di, nan avan ane a fini, mwen pa t fè objektif, mwen pa t fikse objektif pou lòt ane, m te fikse l pou ane a. M te di avan ane a fini, men sa m vle. And vrèman timoun li reyalize. And la, vrèman guys, nou jan te toujou ankouraje m, men la nou plis ankouraje m. Nou plis ankouraje m la, guys, 500 abòne, m kontan. Nou plis ankouraje m, santi kè m kontan. Like, jou sa, m fè jounen avèk kè m kontan, guys. Se paske m pa t byen k fè m pa fè videyo, men m fè jounen avèk kè kontan. Mwen pale avè nou pou m di nou ke lè nou vle yon bagay, fòk nou fikse objektif la, fòk nou di men sa nou vle, fòk kòmsi nou wè pandan ane a fini an la, se meyè moman pou nou fè l. N ap di m mèsi yon lè, n ap di mèsi, n ap remèsye m yon lè, paske m panse ke n ap gade videyo sa nan fen ane a, nou pral fè l, nou pral fè l ansanm, nou pral fè l pandan ane a ap kòmanse a, ok? Nou pral fè l pandan ane a ap kòmanse a, fòk nou fè l, guys, fòk nou fè l, l ap bon pou nou anpil. Tande m, nou wè nou mèt pran konsèy sa, menm si nou pa t janm pran konsèy m te konn bay, men konsèy sa, guys, nou mèt pran l, paske n ap rive kote nou vle rive an, depi nou swiv konsèy, depi nou swiv tout bagay, n ap rive, guys. Pandan ane a fini la, m ta swete nou pran yon kaye pou ekri tout sa w vle, mwa pa mwa, oubyen chak 2 mwa, chak 3 mwa, pou di men sa m vle. And ou wè lè w di men sa w vle, ou travay plis pou li. Ya, ou wè si kòmsi m bat, m wè sa, wè sa m te toujou konnen l. Men kòmsi, m tèlman wè jan m reyisi avèk sa m te vle a, sa m te vle, objektif m te vle atenn nan jan m reyisi l. E kòmsi m santi ke, waw, m santi m byen, ok, m santi m byen nan yon sans paske, m di, paske si m pa t di l, m te ka jis rete konsa, m pa menm fè videyo menm, m just di, ok, abòne monte yo monte. But, guys, m vle fè, mwen fè videyo, mwen fè videyo dabò paske m renmen sa m ap fè a. Men lè nou abòne avè m, lè nou pataje videyo yo, lè nou kòmante, e sèl pwoblèm m gen avè nou se kòmante a. Nou pa renmen kòmante. Gen moun ki kòmante, like, mwen gen de sijè ke mwen gen pou m pote pou nou, paske se moun ki mande yo, se fanatik mwen yo ki mande yo, se nou menm ki mande yo, fò m pote yo pou nou. Mwen ka pa ka fè l jounen jodi an, men m ap fè l pou nou, pa enkyete nou, guys. So, m ap kontinye di mèsi avèk tout moun ki ankouraje m, k ap like, k ap kòmante, k ap abòne. Epi kontinye abòne pou mwen silvouplè. Kontinye abòne pou mwen silvouplè. Kounye a nou pral fikse yon lòt objektif, m ap di l nan fen videyo a. M pral just ba nou kisa pou nou fè pou fen ane a. Men sa m vle nou fè pou fen ane a. Pou fen ane a, guys, n ap fè yon bilan de tout sa ki te pase pou ane a. Bilan, pa mete bagay ki banal, like pou t achte yon ti sandal. Non, e pa sa. Sa kòmsi w te anvi fè, ou fè yo. Ke l echwe, ke l pa echwe, ke l echwe, ou sa w te anvi fè pou ane a. Ke li echwe, ke li pa echwe, ke li gentan reyisi pou ane an, ekri tout sa w te anvi fè pou ane an. Piske sa m ap di nou an, nou pa t gentan kòmanse l depi ane dènyè. Donk, pandan ane an, just pran yon kaye, jounen jodi an se 29, jodi a 29? Wi. Wi. Jodi a 29. Jodi a 29, just pran yon kaye, di, jodi a 29 desanm, men sa w reflechi, di men sa m te vle pou ane a, and men sa ki reyisi, men sa ki pa reyisi. Sa k pa reyisi yo kounye a, ou pral mete yo pou ane 2023 k ap vini an. W ap pran yon kaye kounye a, lè w fin ekri tout sa w te vle, and kisa ki reyisi, kisa ki pa reyisi, ou pral pran yon kaye, ou pral pran yon lòt fèy, m ap di yon kaye. W ap pran yon lòt fèy, yon lòt kote w ap ekri, men sa w vle kounye a pou ane 2023. Kisa w vle, ki objektif ou genyen pou ane 2023? Kisa w vle fè pou ane 2023? Moralman, and nenpòt plan li ye a. Kòmsi ou vle chanje yon bagay lakay ou, ou moralman ou vle chanje yon bagay lakay ou, ekri l, di men sa m vle chanje e m pral fè efò pou m chanje l. So, paske yon moun gen dwa vagabon epi 2023 l anvi kite vagabon. So, di men sa m ap fè pou m kite vagabon. Ou pap just kite l konsa men fò w gen objektif, fò w anvi kite l vre. Ok, fòk nou toujou di men sa nou vle. Paske sa, lè nou reyisi ladan nou santi n byen, nou santi n waw. Guys, franchman, li enpòtan anpil pou nou fè sa, ok? Li enpòtan anpil pou nou e pran yon kaye pou nou di men sa ki echwe nan ane 2022 a, men sa ki reyisi, and men sa nou vle tou pou ane 2023 a. Pa sèlman di men sa nou vle, men fò nou travay pou li tou, guys. So, nouvo objektif lan kounye a pou mwen, pou nou, paske se nou menm ki avè m, san nou menm m pa kapab, m pa ka janm ka rive, e san nou menm tou m pa anyen. So, nouvo objektif lan, se rive a 1000 abòne. 1000 abòne guys, n ap bat pou n rive a 1000 abòne guys. Nou wè nou nan 500, nou pral rive a 1000 abòne. Please guys, anvan m di sa guys, m ap di mèsi, yon mèsi espesyal avèk tout moun ki patisipe nan challenge lan. Yon mèsi espesyal guys, jou an prèske rive. Jodi an 29, 28, Jodi a 29 desanm guys, rete sèlman 2 jou pou konkou an, pou challenge lan fini. Rete 30, 31 desanm, rezilta ap bay guys. Rezilta ap bay 31 desanm. Oh! 31 desanm a minwi, like, demen si Dieu veut pou mwen. Demen a mi, non. 31 desanm a minwi, like, demen kòmsi a minwi. E lè sa m ap bay rezilta. So, mèsi avèk nou tout ki ankouraje m. So, nou konnen videyo k ap fèt, pwochen videyo an se espesyalman pou nou. Se espesyalman pou m remèsye nou, espesyalman pou m bay kado yo. M pral site tout non moun ki te patisipe yo. So, mèsi anpil. And m ap mande nou please, m pa t vle nou te fè l poutèt challenge lan, men pou nou fè l pou nou ede m. Menm si m konnen gen moun ki fè l jis pou challenge lan, men gen moun tou m konnen k fè l jis pou yo ede m, ok? Gen k fè l jis pou yo ede m, pou yo ede m rive kote m vle rive an, pou yo ede m rive nan. So, mèsi anpil. And kontinye fè sa, guys. Menm si ou pèdi, menm si ou genyen, kontinye fè sa, kontinye mache avè m, guys. M renmen nou anpil, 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 guys. So, kounye a, guys, se pou m rive a 1000 abòne, distans mwa avril, guys. Mwen ba nou avril pou nou ede m rive a 1000 abòne, guys. M ap travay anpil pou nou, paske nou ankouraje m anpil, and m ap kontinye travay pou nou, pou m ba nou bèl ti videyo, pou m pa met bagay nan men nou, guys. M ap ba nou anpil bann bèl ti videyo, guys, pou nou kontinye ede m, kontinye ede m, kontinye ede m, kontinye ede m. Men nou menm tou, nan lavi pa nou, sa m vle nou fè, m vle nou fikse yon objektif pou di men sa w vle, men sa w vle reyalize. Paske kote w vle rive a, se ou menm ki pou met tèt ou ladan, se pa moun ki pral fè l pou ou. Ou vle achte yon nouvo bagay, just ekri l, fè pwojè, ekri. Lè m di nou ekri l lan, pa sèlman gwo bagay, men gen de ti bagay tou fò n ekri yo. Si n vle yon nouvo telefòn, like, ekri l. Di m vle yon nouvo telefòn pou anvan ane a fini, anvan ane 2023 fini, men sa m vle achte. Ekri l pou toujou mete l nan tèt ou pou travay pou li, guys. So, m pale twòp. M konnen m pale twòp. So, guys, m ap redi nou mèsi ankò. Mèsi pou sipò nou. Mèsi dèske nou pataje videyo chak lè m voye l pou nou. Nou kòmante, nou like, nou abòne. And m ap mande nou pou nou kontinye fè sa pou mwen. Epi guys, mwen ale, se la mwen fini avèk ti videyo a. Bye bye, n ap rewè byento nan yon lòt videyo. So guys, mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen renmen nou anpil, mes amours, je vous aime trop.